E telefòn mwen lakay la, wi. Oh! Dave, kote m ta prale la, wi? Wi, wi. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen ak Jezi. E pou ou? Ah, m la, m poze. Mezanmi, pou jan ou renmen madanm ou, ou pase mizè avè madanm ou. Ah, mwen renmen l anpil. Mwen renmen l anpil. Ou renmen l anpil? Damou. E vre? Ou kwè sa? E l renmen m tou, l renmen m tou. Ou renmen l? Pou jan w pase mizè avè madanm ou, ou pase mizè ou redi, jan travay Chili di, pou madanm ou ap twonpe w? Talè, m reve w, sa ka rive nan rèv ou ye? Se pa nan rèv m ye. Bagay serye w ap pale a? Wi, bagay serye m ap pale w la. Madanm ou ap twonpe w. Sèl sa m te ka di w, madanm ou ap twonpe w. Ou goumen anpil pou w okipe fi sa, men, humm, sa fè m mal kòm yon fanm. Wi, sot nan solèy la, sot nan solèy la. Sa e fò w byen ban m zen an, pase. Ebyen madanm ou ap twonpe w. Ou pa kwè m? Non, se yon bagay m ap difisil pou m kwè paske pou jan m renmen madanm mwen, pou jan madanm mwen moutre ke l renmen m tou. Ebyen sa ka toujou rive madanm nan demoutre w li renmen w men sa l te konn fè pou ou li pa menm fè l avèk yon lòt nèg l al fè l wi. Ou pa kwè sa? Bon, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi pou enfòmasyon, men de tout fason, m pral jere sa. Ebyen ok, mwen se sa m te di w, kòm m wè w nan wout la, m tou al lakay mwen. Ebyen ok, mèsi anpil wi. Dakò. Tenten mesye! Li toujou ap montre ke l pa ka viv san mwen. Tèlman li montre ke li renmen m anpil, kounye a la poutan l ap twonpe m. Kounye a la, ou kwè e pa manti dam nan ap ban mwen? Bon, de tout lè fason m pral pou li lakay la wi. M pral pou li lakay la. Ey, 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 ey! E lakay la m ta prale pou ou la wi. Sa k pase? Pou ou m ta, lakay la m ta prale pou ou la. Poukisa? E pa m tande, e pa m tande w ap twonpe m. Kòman m ap twonpe w la cheri? Jan m renmen w sa bebe. Ki afè renmen w ap pale la? Ki afè renmen w ap vin pale la? Kòman sa cheri? Kòman w ap pale avè m nan lari a la? Ou toujou pran pòz ke ou renmen m, ou renmen m, ou pa ka viv san mwen. Cheri, mwen m fidèl avè w. Ou fidèl avè m. Kiyès ki di w sa? Je w chèch anpil wi. Oh, pa fè m sa, pa fè m sa. Je w chèch anpil. M pa renmen sa cheri. Ki fè w di ou fidèl avè m? Kiyès ki di w sa? Èske w p ap twonpe m? Non. Ou gen prèv? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Ann al nan va. Nou pral, m pral nan va avè w. M konnen tout enfòmasyon m ap jwenn li. Ann ale. Ok. M konnen Va p ap ban m manti. Ann ale. Kot Va? Va w la? M la wi. Sa k gen la Va? Ann ale. Va, sa k ap fèt la? Poze wi. E kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa k gen la? E. Ay misye, li la cheri. Ou ap konn jòj. M konnen la depi m mennen yon bagay yo di sou li. Yo di l ap twonpe. E m konnen depi m vin kote w la, depi m vin nan va la, tout enfòmasyon ap klè nan men m. Jere m. Depi w rive la, ou mèt w ap jwenn tout bagay nan men m. Epi e sa k fè m vin la, e sa k fè m vin la, paske m konnen tout bagay ap klasik nan men m. Degaje w jere m la. Èske w gen kè? Oh, si m pa t gen kè, ou konn bagay yo deja men m ap reziye m, m ap reziye m. Men ou konn kijan bagay yo ye. Ou konn bagay yo ye, se konsa. Ah, mwen, ou bon, ou konnen bon kliyan m ye, monchè. Ou konnen bon kliyan m ye. Degaje w jere m papa. Sa vle di m bon, yo di m ni, non sèlman m bezwen sètifye, m bezwen, li konnen, li konn afè, li konn sa l fè deja, je chèch la. Li konn sa l fè deja. Frè m, ou pran kou wi. Talè bon, ou pa ka di m pran kou, jere m, jere m va, ou konnen se kou m. Èske w wè sa? Sa w wè la? genyen bebe? Sa w genyen cheri? Sa w genyen? Bebe, sa w genyen? Cheri, sa w genyen? Ou menm mesye a, ou menm ki fè sa wi. Bon, oh. Cheri, sa w genyen? Sa w genyen bebe? Mon amour, sa w genyen? M pran gòl. Oh!